nouvo premye minis lan mande opozisyon an pou l obsève yon trèv. Serge Jean Louis reponn san l pa t met dlo nan bouch li. Nou rejte d'un revers de main cet appel. Dayè nou di w misye mal plase. Se menm repons lan Jean Charles Moïse bay. Lidè Pitit Desalin nan kwè Jouthe Joseph pa konprann reyalite politik la. Lè l mande trèv, Pitit Desalin voye jete yon tèl deklarasyon. Premye minis lan pa pridan ditou non. M ta ka se pèp ayisyen konn leve kanpe pou grangou, pou mizè, pou ensekirite. Ou panse lidè politik yo te ka mete pèp la deyò? Okontrè lidè politik yo se tout kalite vye alyans yo fè pou pouvwa. Nou, sa nou di, se lansanm pwoblèm sa yo ki konn mete popilasyon an deyò. Amateurisme, se mak fabrik rejim PHTK dezyèm vèsyon an, daprè dirijan MOPOD la. Echèk la parèt aklè. Premye minis lan pa sòti nan lo a. Premyèman, fò misye rekonèt li se yon eleman ki soti nan ekip ki mennen peyi a nan echèk kote l ye la. Se tankou l ap pase nimewo 2 egzekitif la nan betiz. Ansyen depite Marchand Dessalines lan poze l kesyon sa yo. Pèsekisyon politik PHTK dezyèm vèsyon an ap fè kont opozan yo, èske pèsekisyon an sese? Èske yo libere tout prizonye politik PHTK mete nan prizon, notamman Anel Belizaire, Killick, Tiba, e manda yo mete dèyè Mathias Nandor a, èske yo retire l? Anvan pou l te lanse apèl pou l mande trèv, Jouthe Joseph dabò li dwe bay opozan a rejim an plas la repons k ap satisfè l. Si ou pa ka reponn a kesyon sa yo, oubyen si repons yo pa pozitif, ou pa ka mande nou fè trèv. Misyon an sanble p ap fasil ditou pou Jouthe Joseph. Pou Jean Charles Moïse, premyè sòti chèf primati a se yon echèk. Premye bagay, premye minis lan gentan fè yon fo pa. Lè l di l konnen tout moun nan opozisyon yo, li konn pale avèk yo. Nou pitit Desalin, èske nou te chita nan yon reyinyon avè l? Èske l te pale nan telefòn avèk nou? Oubyen, èske gen yon entèmedyè ki te pale avèk nou? Se grav wi sa l di a. Olye de yon trèv, pouvwa a ap gen pou fè fas a pwotestasyon mas defavorize a ki kontinye ap kwoupi nan mizè. Kondisyon lavi moun ki pi pòv yo pa amelyore, sa pral lakòz manifestasyon pral reprann, se avètisman sa ansyen senatè Nò a bay. Majorite moun patoje nan mizè, nan grangou. Klas mwayèn ap rele anmwe. Nou ka dakò bagay sa a? Lè peyi a pral leve kanpe, ou panse se pou lidè politik yo pral leve kanpe? Non! Se ke bagay yo grav anndan peyi a. Pèp ayisyen an fatige, li bouke avèk sistèm sa a. Defini lòt estrateji, motive militan yo. Opozisyon radikal la kòmanse ap prepare l pou l relimen flanbo mobilizasyon an. Si n kwè Serge Jean-Louis, opozisyon an toujou gen kapasite pou l fòse Jovenel Moïse tchoula kò l nan tèt pouvwa a. Le combat pour renverser régime PHTK, dezyèm vèsyon an, se yon obligasyon pou l kontinye. E n ap kontinye, Lando. Toutes les dispositions ont été déjà prises au niveau de l'opposition réelle pour poursuivre mobilizasyon an atravè tout peyi a. Se yon veritab alyans nasyonal des forces progressistes k ap fèt la pou ranvèse rejim PHTK dezyèm vèsyon. Premye minis Jouthe Joseph konsyan tach la p ap fasil. Si gen kèk responsab pati politik ki di yo se modere ki rete ap gade, sa ki radikal yo pa pran tan pou deklanche ostilite yo. Èske Jouthe Joseph ap reyisi kote premye minis ki te la avan l yo te echwe? Fwa avèk li. Donk, nan non sektè demokratik ak popilè, André Michel di pa gen sa pyès afè trèv la, Guerrier. Mèt André Michel, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel René, bonjou tout oditè Radio Caraïbes. Bon, premyè rektifikasyon, nou menm nou se yon opozisyon demokratik. Se yon opozisyon demokratik, opozisyon radikal, se yon opozisyon ki kenbe zam nan men l pou l goumen. Nous sommes une opposition démocratique, mais nous sommes une opposition de conviction, nous ne sommes pas une opposition molle, men nou pa opozisyon radikal. Si gen mòl, gen radikal. Non, nou se yon opozisyon demokratik. Wi, sa vle di gen yon opozisyon mòl tou. Hein? Yon opozisyon mòl. L'opposition molle, c'est l'opposition qui ne mène aucun combat. C'est l'opposition qui n'a pas de conviction. Nous sommes une opposition de conviction, mais nous sommes une opposition démocratique. Une opposition radicale, c'est une opposition qui fait le choix des armes comme instrument de combat politique oubyen comme méthode de combat politique. Nou pa janm pran zam, tout sa n ap fè, nou fè l conformément à la loi et à la constitution. Ann avanse. Bon, c'était une rectification. Maintenant, pour la déclaration. Pa egzanp, lè mèt la di, jounen an pral move. Wi, c'est la conviction, c'est la conviction. Ah, se konviksyon. Men kòman yon jounen ka move, Wi, c'est la conviction. Ann avanse. Maintenant, sur la déclaration du Premier ministre, je le répète encore une fois, Monsieur Joseph Jouthe, c'est quelqu'un que personnellement je ne connais pas. M pa janm rankontre Joseph Jouthe on sèl fwa nan vi m, m pa janm ba l lamen, e si m wè li, m ka rekonèt li paske kounye a gen televizyon, gen rezo sosyo, ou konn vizaj tout moun. Men m pa janm rankontre l nan vi m, mwen pa konnen l. M tande l fè yon atak sou mwen, sou Radyo Metropole, li di gen kote l te konnen mwen, nou pa t nan menm klas, etsetera. Bon, se nòmal. Men li di l se paske nan nòt ou te mete deyò a, ou te di yon sèten Jouthe Joseph. Oui, c'est un certain Jouthe Joseph. C'est quelqu'un que personne ne connaît. Non, men se on premye minis, se on kad nan Leta kanmenm, Mèt André Michel. Tande, tande, tande. Lè n ap pale de premye minis, nou pa pale de kad nan Leta. Non, se on fonksyonè de Leta kanmenm. Tande. On fonctionnaire de l'État, comme fonctionnaire de l'État, c'est quelqu'un qui a une carrière, mais à partir du moment où il devient Premier ministre et que pèsonn moun pa t janm konnen l, c'est un certain Jouthe Joseph. Non, kòman pèsonn moun pa t konnen l lan, Mèt André Michel? Tande, tande, tande. Bon, écoutez, c'est pas ça le débat. Mais pour moi, c'est un certain Jouthe Joseph. Personne ne connaissait monsieur. Je regrette que ça fait le mal, mais c'est ça. Maintenant, sur sa déclaration, nou menm, nou di ke Jovenel Moïse montre, yon lòt fwa ankò, ke se nou menm nan sektè demokratik la, nan altènativ konsansyèl la ki gen rezon. Nou te chwazi pa t patisipe nan negosyasyon ki t ap fèt nan nonsyati apostolik la. E jodi a li klè, Jovenel Moïse chwazi yon premye minis san okenn respè pou lè gwoup politik ki te prezan nan nonsyati apostolik la, san okenn respè pou lè gwoup de la sosyete sivil ki te chwazi al diskite avèk li, e tout moun di c'est un choix unilatéral. C'est la preuve que ce n'est pas un homme de dialogue, ce n'est pas un homme de compromis, ce n'est pas un homme de consensus, c'est un homme de dissensus. Misye pa kwè nan dyalòg vre. Et il a roulé dans la farine tout moun ki te chwazi al diskite avèk li. Jodi a li klè, il y aura pas de trêve. Il n'y aura pas de trêve. Et avant la semaine prochaine, le secteur démocratique et populaire et l'alternative consensuelle obligés reyini pour fixer leur position sur cette conjoncture très spéciale et pour remettre les troupes en ordre de bataille. La communauté internationale s'est trompée totalement sur la nature de la crise haïtienne. Yo panse ke yo kapab sipòte Jovenel Moïse pou mennen peyi a nan yon eleksyon, yon eleksyon mal òganize, yon eleksyon truquée pour permettre à celles et ceux qui ont dilapidé les 4,2 milliards de dollars américains du fonds Petro-Caribe de rester au pouvoir à partir d'une élection truquée. Non, la guerre de Troie n'aura pas lieu. Le peuple haïtien, le secteur démocratique, l'alternative consensuelle, les groupes de la société civile, les autres forces politiques ne vont pas se croiser les bras pour que cela puisse arriver à ce pays. On va se battre et, mwen di, la transition est inévitable. Parce que justement, l'alternance politique ne sera pas réalisée, p ap janm gen eleksyon an Ayiti avèk Jovenel Moïse. C'est clair, on va vers une transition. Poukisa tranzisyon enpòtan konsa, Mèt André Michel? Kòman? Poukisa tranzisyon enpòtan konsa? Men tande, men on n'a pas le choix. On n'a pas le choix. On n'a pas le choix. Quelle est la situation? Ou genyen yon ekip moun ki o pouvwa, ki itilize la corruption comme méthode de gouvernance. Tout sa k te gen kòm resous nan Leta, yo pran l. Epi kounye a, menm ekip la deside pou yo mennen yon eleksyon truquée, pou yo itilize le trésor de guerre qu'ils ont ramassé grâce à la corruption pour sauter, assauter le pouvoir politique. On ne peut pas accepter ça. Nou menm, nou pa mande nenpòt tranzisyon, nou mande yon tranzisyon de rupture. Yon tranzisyon ki pou pèmèt ke nou poze les questions de fond, yon tranzisyon ki pou pèmèt ke nou abòde la question de la nouvelle constitution, yon tranzisyon ki pou pèmèt ke nou reyalize la conférence nationale haïtienne souveraine, yon tranzisyon ki pou pèmèt ke pwosè Petro-Caribe fèt, yon tranzisyon ki pou pèmèt ke nou soti peyi a nan gouvènans akayik ke l ye a, pou nou rantre l nan yon lòt dinamik. C'est le combat du secteur démocratique et populaire. Et heureusement, je peux le dire, la population a adhéré à ce combat, la population a adhéré à ce que nous portons comme idée, à ce que nous portons comme combat politique, ce que nous portons comme projet politique. Li klè, la nomination de monsieur Jouthe et des membres de son cabinet ministériel, pour nous, ça n'a aucune importance. Et avec ce choix, Jovenel Moïse a aggravé la crise politique et l montre ke tout kesyon dyalòg, diskisyon ki t ap pale yo se te blòf, li pa t janm vle negosye, e se sa k fè li woule nan farin. Non, men nou menm nan sektè demokratik la, nou pa t nan dyalòg lan kanmenm. Men erezman, monchè, se pou di, se pa sa pou di, se pou di erezman nou pa t nan dyalòg la. Lè w gade, non, se pa pou di, Guerrier kanmenm. Bon, kanmenm, menm si w pa tande Guerrier. Non, nou pa t ladan l. Donk, kriz la pa t ap janm rezoud, piske chwa l ta pral fèt lan pa t ap janm reflete chwa pa nou, nou menm. Guerrier, Guerrier, se pou di erezman nou pa t ladan li. Lè w gade jan Jovenel woule nan farin, de gwoup politik, de gwoup nan sosyete sivil, de moun ki gen dwa te de bòn fwa. Gen de moun ki te panse ke yo te kapab jwenn yon akò politik avèk Jovenel Moïse pou pèmèt de sortir de cette impasse politique. Gen de moun ki te panse yo te kapab rive à la mise en place d'un gouvernement représentatif ki pou abòde les questions fondamentales de l'heure. Gen moun ki te panse yo te kapab, avèk Jovenel Moïse, dans le cadre d'un accord politique, mennen peyi a nan yon pwosesis de passation de pouvoir, yon pwosesis d'alternance politique de manière apaisée. Gen de moun ki te de bonne foi, yo pa t konprann. Men heureusement, le secteur démocratique et l'alternative avait bien compris que Jovenel Moïse n'est pas un homme de dialogue. On ne peut pas négocier, on ne peut pas composer avec le mal absolu. Le mal absolu, on le combat et on le combat jusqu'au bout, pour répéter le professeur Leslie François Manigat. Alors, maintenant la question est claire. Il a roulé tout le monde dans la farine. Il n'était pas sincère, même si les autres groupes politiques et de la société civile étaient eux-mêmes sincères. Aujourd'hui, la seule option qui reste, c'est le rassemblement de toutes les forces politiques pour lancer la phase finale du combat pour la libération nationale. Voilà la position qui est la nôtre aujourd'hui. Mèsi anpil, Mèt André Michel. Bon.